tande 11 ou an. Non, m gon 11 ewopeyen. Bon, m pa konnen si 11 fwa la avèk 11 fanm nan se menm bagay. Fè 11 ou an, m ap tande w. E, bon, 11 pa m nan, m t ap jwe yon sistèm de 1 4 3 3. Sa vle di, yon gadyen, gadyen an, 4 defansè, 3 milye teren, 3 atakan. Anba kan m t ap gen Yashin, Balon d'Or. Ou panse Lev Yashin devan Gigi Buffon e devan Balon d'Or. E sèl gadyen ki pran Balon d'Or. Non, men se yon kontèks an patikilye. Nan epòk sa, pa t gen 20 Sèl gadyen ki pran Balon d'Or. Pa t gen 20 votan. Se vre ke se vre ke Lev Yashin te kenbe 150 penalite nan karyè li. E sa m ta pral di tou. Se vre ke mwen konnen ke l te chanpyon avèk l'URSS nòmalman. Se vre ke m konnen l fè yon ekip bann bagay. Double Spider. Men 20 tan, 20 tan Buffon nan, e Iker Casillas. Brother, anba kan pa m nan gen Lev Yashin. Balon d'Or 1963. Kòm lateral dwat, m t ap jwe ansanm avèk Philippe Lahm. Jusque là tout va bien. Philippe Lahm, bon, m pa gen anpil pawòl m pral di paske jenerasyon sa m panse li viv Philippe Lahm. Yo wè l nan Bayern de Munich, yo wè l nan. Ka jwe alafwa adwat e agoch, li kòm milye teren. Adwat, agoch, milye teren. Donk, 2014, li te, m byen kwè e 6 li te jwe nan ekip Almay la. Yon kote de Bastian Schweinsteiger. E kòm lateral goch, m t ap gen Paolo Maldini, ki se youn nan pi gran jwè italyen de tou lè tan. Youn nan pi gran jwè italyen de tou lè tan, m dakò. Paolo Maldini konnen 25 an karyè. Ki fè 2 fwa top 3 Ballon d'Or. Wi. Ou wè jan w alèz ou di 25 an karyè, èske Gigi Buffon avèk Casillas Ah. Li ranpòte 5 fwa Lig dè Chanpyon, teknik li, atletis li, tak li, a di, misye bon 100 fwa. E pa bliye ke nan 25 an karyè sa, Maldini pran 3 katon wouj sèlman. Ok, 5 Lig dè Chanpyon, 89, 90, 94, 2003 e 2007. Ann avanse. E kòm defansè santral, n ap gen Franz Beckenbauer, 2 fwa Ballon d'Or, 72, 76. Chanpyon di mond, chanpyon d'Europe, 3 Lig dè Chanpyon. Li jwe 103 match avèk seleksyon Almay de Lwès lan. E chanpyon di mond kòm jwè e kòm antrenè. Patisipe nan 3 koup di mond, donk. An 70, an 66, Beckenbauer jwe koup di mond 66 lan. Wi, li jwe final. Li jwe koup di mond 66. Yo fè final e nòmalman yo pèdi 4 a 1 devan Langletè. 70, li fè, li fini twazyèm. Li jwe yon match kont Litali kote e pou pwen ki kase, m sonje sa. 74, li se kapitèn ki sove koup la. Tou, 16 an pli ta, lè l kite foot. Lòt defansè santral n t ap gen se Franco Baresi. Avèk yon koup di mond li ranpòte an 1982. Ki se youn, ki fè pati de meyè jwè italyen tou. Pa bliye ke Baresi te nan Milan. Yo retire nimewo 6 lan. Evidaman. Sa vle di ke Franco Baresi. Se Yashin, Maldini e. Yon sèl pwoblèm jiska prezan se Lev Yashin nan. Jiska prezan. Li te ka Buffon, li te ka Iker Casillas. Non. Kòm 6, m t ap, pa bliye ke gon nèg m sot di ki kapab jwe libero, m pa mete nan libero. Donk, men m ap fè jwe 6 paske li gen kapasite a pou jwe tou e li fè yon pakèt karyè jwe milye kòm milye defansif ki se Lothar Matthäus. E ki gen yon nonb de rekò an koup di mond ki dispite 5 koup di mond avèk seleksyon alman de foutbòl lan. E li ranpòte yo koup di 80 an antanke kapitèn. O kote de Karl-Heinz Rummenigge ki te mèt ekip nan epòk sa. Sa 90 li vin. Li te balon dò tou. Li balon dò nan menm ane sa. 90. Kòm milye ofansif, m ap genyen Zinedine Zidane. E a note ke Matthäus pèdi 2 final Lig dè Chanpyon an 87 e san oubliye an 1990. Kòm milye ofansif, m ap genyen Zinedine Zidane. E m p ap fè anpil deba sou li tou. Il n'y a pas de débat. Sa vle di m ap genyen 2 milye ofansif ki se Zidane e Johan Cruyff. Cruyff, le Hollandais volant. Fòme Ajax, 9 sezon eksepsyonèl, ki Fò n bay moun yo istwa. ranpòte plizyè tit, ki pran chanpyona olandè a 8 fwa, 3 Lig dè Chanpyon afile, Balon dò 3 fwa. Cruyff 214 ke. E kòm elye dwa, m ap genyen Cristiano Ronaldo. Il n'y a pas de débat, quand même. Epi agoch, m gen Van Basten devan, an pwent nan m gen Beckham. 805 gòl. Joseph Beckham? 805 gòl, meyè bitè foutbòl listwa de tou lè tan. Cristiano Ronaldo vin dèyè l avèk 804 gòl. Tande, mwen. Li pa ka Joseph Beckham. Kiyès ou pral pran? Oh, li ap get Tande, tande! N ap fè djòlè pou Messi ak Cristiano pa gen tout gòl sa yo. Malgre nèg sa yo jwe 15 an nan wo nivo poko janm ka depase nèg sa t fè 805 gòl konn son bagay jwèt li ye. Joseph Beckham ki kote l te jwe li menm? Yo pa gen kesyon de ki kote l jwe. Pa gen kote ki jwe. Ebyen, sa w di ki kote l jwe, yo pral minimize, yo pral minimize Copa America Messi an. Non. Kounye a w pral di Copa America li pèdi tout valè l genyen. Non la. Jiska prezan, kiyès w ap pran? Li ap Gerd Muller nòmalman e kòm avandsant. Non. M gen respè pou Gerd Muller. Poukisa w pa ka Gerd Muller? Non, m gen respè pou Gerd Muller, champion du monde, Ballon d'Or 70. 805 gòl mentnan. 805 gòl. Karyè. Se de nèg ki atenn 800 gòl nan karyè wi. Se pi grann Cristiano wi. De tout fason. Sa vle di ke m bon ekip lan, anba kan m gen Yashin, defansè santral, Baresi, Beckenbauer, adwat m gen Philipp Lahm, agoch m ap genyen Paolo Maldini, kòm milye defansif m ap genyen Lothar Matthäus, 2 milye ofansif yo ki se Johan Cruyff e Zinedine Zidane, epi devan m genyen Cristiano adwat, Van Basten a.